Yon bòs papa, chak jou w leve w dòmi epi w pa janm sòti pou w al travay, m pa konprann ou non. M pa konprann ou, fè m konprann ou. Oh oh. Talè, a kiyès w ap pale la? Avè w m ap pale. Kounye a m pa rele Wa Dodo ankò? Ki wa sa? Se bòs papa. Ou pa konnen depi w p ap travay e prizonye w ye? Oh oh. Gade, ou konn sa k rive? Gade, pran wòl w avè m nan kay la, tande. An, chak jou w ap di m, chak jou w ap mande m love, epi w konnen se love la m ap manje? Oh oh. Bat deyò, tande. Tonnè, sa w vle m fè? Sa w vle m fè? Apa w ap rele sou mwen. Men sa w vle m fè? Al travay! Oh oh. Travay m voye w al travay wi, Adoni. M pa ka manje love lan. Alò m fè 8, m fè 10 an avèk ou, m fè 8 an ap byen mennen, se 2 zan ou pa kapab pran pasyans pou mwen? 8 an se bagay ki pase, 2 zan se bagay ki prezan, oke? Alò voye m al travay. Wi. Oh oh, sa k gen la? Oke, m ap vini. Oke, wi, mete kò deyò. Mezanmi, kounye a men madanm mwen kounye a ap voye m ale travay. Li bliye 8 an nou t ap fè, nou t ap manje. Kounye a se 2 zan li pa kapab fè. Ah! Oh, Wa Dodo! Oh! Adje, sa w gen, figi a bese, sa w gen? Sa k pase, papa? Man, sa k ap regle? Ebyen, a pa nou nou la. Monchè, m sot fè w move san. A ki moun? A madanm mwen, wi. Oh, sa nou gen? Ah, monchè, kounye a madanm mwen voye m al travay. Madanm voye w al travay? Wi. Men se yon bagay nòmal wi, Dodo. Ou sipoze al travay, se pa nan se ou k pou al travay, pa madanm. Men fò w byen konprann. M fè 10 an avèk madanm nan. M fè 8 an ap byen mennen, ap manje woma, manje zwa, manje sesi, manje sela. San fè ekonomi. Kounye a li di m 2 zan li pa kapab pran pasyans pou m al travay. Enben, si w te fè ekonomi pou 2 zan k rete a kounye a, ou pa t ap mete w deyò. Monchè m antrave kounye a la. Ou menm ou bon. Madanm pa w poze w kesyon. Mwen pa m nan chapo anba panye a. Kay vid. Madanm ou ale? Al bote, m pa menm wè l. Ou pa janm di m sa? N al kay manman n. Si m al di nou sa, n ap anmègde m, y ap di m madanm nan kouri kite mwen, m pa pale pawòl la. Mesye. Bon, kounye a, e avèk menm anba tèt mwen m dòmi epi menm menm nan, ah, bon. Bon, sa nou dwe fè la a menm? Monchè, mwen menm, m di sa fò m fè madanm nan respekte m. Se m achte yon machin pou m ouvè bò lakay li, pou m ponp, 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 pou m frennen, krip! Epi pou m fè yo wè m fè yon bak, rrrr. Men fò w gen kòb ak kisa w pral achte machin nan. M ap leve pye m. M gon moun ki di m gon kote si w ale yo ba w bagay pou travay, ou al peye. Se la m pral la. Ou pa mennen m? M pa vle al mennen w pou di e mwen k bay ou, ou pa janm konnen. M nan pwoblèm w ap vin di m afè de bay. Ann ale. Ou vle ale? M prale, m prale. M ap fè wout la avè w. Ok. Nan lavi fò w gen sekrè, lè w gen sekrè ou pa pale sa w fè. Wi, natirèlman. Tande, paske fanm lè w di l sa w fè a, Demen kou l gen kont avè w, l ap repete w se tèl bagay w te ye. Wi, wi. Se sèlman lòt bò a sa fè bèt yo okipe. Tankou ou fè moun tounen bèt, ou degaje w tann tande. Pa gen pwoblèm, se kòb n ap fè. Dakò. Hey, Adoni konnen ke se dòmi leve epi pou manje love. Oh oh, m pa nan blag konsa, fò l chèche travay pou l pou l fè pou l pote kòb nan kay la. Tren pou tren. Oh oh, la de koze. Cheri! Nan ki cheri m te ye ansanm avèk ou? Sa w genyen? Sa m genyen? Sa w wè m genyen? Cheri gade, m sot yon kote la, n ap fè kòb. Kòb? Wi. Ah bon, e kounya m konprann ou. Monchè, m sot yon kote avèk yon zanmi. Lè m rive avèk zanmi an, jan kondisyon an ye, m wè l bon. E, e di m non, ki kondisyon sa a? M tounen bèf. Oh! Zanmi al vann mwen epi nou fè kòb. Adoni, piga w tou rete bèf lan non. Non monchè, ak tou rete. Bon m eseye l deja. Men poukisa w pa t fè zanmi an fè bèf lan? Non, m gen plis prestanj ke misye. Oh, m Misye se yon ti bout kout li ye, mwen m se yon gwo bèf. Oh. Kounye a m gentan tounen bèf, tout bagay mache. Men Dodo, piga w tou rete bèf non. Non m pa bèf, m di w nou gentan eseye bèf. Wi. Dodo, Dodo. Biad. Kote nou prale wi? Nou prale? Bonswa madam. Bonswa Biad. Bon nou prale wi. Wi. Nou gon ti djòb chapant nou jwenn la. Wi e sa l di m wi. Ou te di l sa? M te di sa wi. M panse w pa t di sa. E si m di w chapant m pa t konn si te di w sa. Men wi li te di m sa. Nou prale wi. Ebyen ok. Cheri m ale wi. Ok Dodo piga w rete non. Non m pap rete. Mariani nou prale wi. Mariani. Ou genlè rakonte madanm ou tout bagay. M oblije di sa. Woy ou pat benyen di fi a ou menm fèk di w sa. Lè w gon metye nan men w pa kouri di fi li. Kounye a w di fi a ou pral tounen bèf. Demen lè l ap rive avè w e bèf wi l ap rele w. M pa gen pwoblèm. M ap fè kòb. Ann ale. Laens pran plas ou, Laens pran plas ou, Laens pran plas ou. Laens, Laens. E mesye Bimbalo. Wi, wi. Gade frè m, tanpri, bèf sa e pou vann? Wi, se pou vann. Ah, e konbyen? Se yon bèf m ap vann, se paske m razè ke m ap vann li, e pa bèf m t ap vann. Kyèt! Gade gwosè yon bèf, mesye. Men ban m pri l non. Ann negosye pri a. Monchè, m mande 1500 dola pou li, paske m pa vle pèdi tan. 1500? Bon, se 2000 m ta mande w menm pou li, paske yon bèl bèf m gen la. Ah, monchè, bon, w ap bay li pou 1200? Non, men, oh, mande Dye padon non. M ta vann ou grenn bèf sa, mande, oh. Se yon bèf m te dwe gade, wi. Bon, ok, gason pa pale anpil. Ou bay li pou 1300, m pran. Konprann? Ou nwi m twòp. Chè, m genlè fè yon bon afè, wi. Ban m papye a non. Men papye w. Moun pa achte san papye. Men papye w. Ben ok. Sa e sinyati w, e vre? Se bon bagay. Nan kote se kote nou, kote nan katye kote m soti a, fò bèt la gen papye anvan w sot avè l. Men pa gen pwoblèm. Ok. Bon, mèsi frè. Men lè w gen yon machandiz konsa ankò. M toujou gen bèf. Wi, m ap toujou wè mwen tande. E la m toujou kanpe, m ap gade la mesye. Men non, se yon zanmi k voye m Maryani, m pa t menm konnen menm. Enben pa gen pwoblèm non, mèsi. Ok. Bon. Laens m ale. Laens pran plas ou, Laens pran plas ou. Laens! Laens frenk! Mwen fè m fè. Bon, m pral mare l pi ba a. M wè sa m jwenn achte ankò. Mezanmi o! M poko Adoni pou m konn sa l ap tounen non Bondye. M te di depi yo lage l al lakay li, pa ta benyen tann mwen. Lakay li dwat pou l ale. Cheri! Wi! M vini! Oh! Gade yon mouvman! Ou gentan tounen? Son gwo biznis wi. E vre? Wi, m tounen bèf li vann mwen. Epi li ban m 3 ti kout frèt epi m gentan retounen moun ankò. Kisa? Adoni? Oh, biznis lan bèl. Onè! Wi. Oh, ou gentan vini? Se sa m ka di bon. Oh, lè m di w sa biznis lan dous. Men 300 dola sa nou rete pou kote w travay la. 500 dola, men 500 pa w, men 500 pa m. Wi, ban mwen lòt, ban m 500. Pran 500 dola sa cheri. Wi. Wè wè kouman bagay la fasil madam. Wi m wè sa wi ebyen fèm tounen bèf tou non. Ebyen non fò n al mande kote a si yo si si nou ka fè gazèl tou. Antouka pa gen pè ou nan djòb la tande. Ok ok. Kounya m ta vann m ta vann towo m ta vann gazèl. Natirèlman. Mè wi wi wi. Ok bon madan Dodo m ap prale m ap retounen ankò m jey Dodo tande. Wale emi ok. Tande. Emi ok. Hey depi maten m vin nan mache la mezanmi m pa wè sa m achte a kòb la la non. Makomè bè. Kòman w ye la makomè? Ah ooh Bèlin piti m gen pwoblèm avre m achte yon kochon m touye l m pa fè kòb la. Oh oh kòman w fè pa fè kòb la menm? M pa konnen non. Hey ebyen machè ranmase pye w. Se koupe bagay yo ti kal pa ti kal pou fè kòb la wi. Ebyen se tèlman m wè lè m koupe yo ti kal moun yo di m yo pa vle pran li twò piti wi. Ebyen kòb ou a w pap tire l fò w tire kòb la. Ah m gen pwoblèm ah oh makomè bè bon towo bèf Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman w mande pou bèf sa a? Ah m mande 1500 dola se pase m razè k fè m ap vann li se bon bèf m tap menm vann menm. 1500 dola ou enterese bè. Bon l pa lèd non. Kay mwen m konnen m achte ti kochon Mwen menm pa tap pat bon jamè m pa tap vann bèf la se pa nesesite m pa tap vann li. Antouka mesye bèf la pa gen lòt pri? Lòt pri dènye pri l 1400. Oh oh m ba w 700 dola pou li. Men si kenbe poko kenbe w nan mache pa nan nan mache kwadèboukè. Kenbe kòman sa kenbe a? Wi bon kenbe w. M pa ka gen koto bèf san mwen banm 700 dola pou li. Oh oh ou mande pri m ba w pri? Jamè men men e pri sa w vann. Oh oh gad yon mouche radi. Se pa mouche radi ou pa ka desann bèf mwen a 700 dola gen frekansite. Ou pa konn achte bèf pa achte bèf. Bon ok wap fè diskisyon bon èske wap bay li pou 1300? Ou w pale byen map ba ou l ou menm. Ou gen 1300? Ebyen makomè m pa gen 1300 1100 dola m gen la sèlman. Oh epi w kouri ba l 1300 pou li? Ah mesye a fè twòp pale anpil. Bon nou pa swa fè, nou pa swa fè. Talè non mesye. Non non nou pa swa fè, m pa nan pèdi tan. Ebyen m gen 200 dola la map prete w li men se kòb pou m achte bagay mwen m sot nan lari. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm map vin pran l lakay ou. Mè wi. Men. Ebyen mesye map pran l wi la. Ok bon, men papye bèf ou. Ok. Bon, kote w prale ma mennen w ma al mare l pou ou lakay ou. Ah pi ba a la map rive, e pa two lwen. Ann al non. Laye devan, laye devan, laye devan. Laye pran plas ou, laye pran plas ou. Bèlin. Laye pran plas ou. E pa ti gwo afè non w fè la. Ah m wè sa wi. Sa w konnen? Ou konn se komès griyo kochon m konn fè? M achte bèf la la, m wè m ka fè 2500 sou li. Ou pa konprann? M ap vann li pou 2500, m ap fè plis. Ke a m achte li la. W ap vann li pou 2500? E madam, wi. Madam w ap mare l la? Kote ou rive? Ou mèt mare l la pou mwen wi. Ok. Laens pran wout ou. Ebyen ben m kite w wi cheri. Laens pran plas ou. Laens pran plas ou. Ebyen cheri, demen si Dye ve. Ebyen ok. Bon, orevwa madam. Dat sa, madanm mwen poko janm retounen. Cheri sa kap fèt? Ou sak pase menm? Pa pi mal non cheri. M wè w fè anpil tan nan mache a wi. Ah cheri m rive nan mache a m paka jwenn kochon. Ou paka jwenn kochon? Ebyen tann mwen fin pale avè w non. Lè m rive, ki yon bon mesye ki gen yon bèl towo bèf. A, m lage m nan to bèf la m achte li wi cheri. Kèt manman w tiye m la wi. Non, m pa tiye w non cheri. Ti kraze kochon, m pap jwenn ti kraze kochon ankò. Kèt. Cheri, ou pa bezwen di w pap jwenn ti kraze kochon, w ap jwenn. Men si w te gen tout kòb la? M pa t gen tout non, m prete 200 dola nan men yon zanmi m nan mache a. An, ou prete l? Mè wi. An, men kote bèf la ye la? Men m mare l deyò a la, ou mèt vin al gade l wi cheri. Kote bèf la? O, o, e la wi m te mare l. La w te mare l? Mè wi, la m mare bèf la. Si w te mare l la, m t ap wè l. Kote bèf la? Bèf la genlè sove cheri, bon m di w e la m te mare bèf la, m vini avè l e la m mare l. Gad on tenten, ou vin avè l la, ou l pa la. Enben m pa konn sa k rive l, genlè kase kòd li soti, men e la m te mare l. A machè, m pa konn sa w fè avèk kòb la non. Genlè w pran kòb la pou w ap okipe lòt gason deyò a. Okipe lòt gason, kan, èske dat mwen sa vwè w konnen m ap okipe lòt gason sou ou? Ou di m lage on bèf. Bonswa wi. Bonswa. E makomè Bèline pa la? Li andan la wi. Rele l mwen non silvouplè. Rele Bèline. Plètil cheri. Men mwen wi m vin pran bagay la m te di w m pap ka kite l pou lontan. Oh oh makomè pitit. Te kwè lè m vin a bèf la m mare l la. Lè m ap pale avèk mari m anndan m di l m achte yon towo bèf m pral moutre li l hey lè m sòti m pa jwenn bèf. Kè a nèg tonbe ap fè diskisyon avè m oh m pran kòb m okipe lòt gason avè l. Kounya la m nan ka avè w la pou m ba w 200 dola m te M pa m poko janm konprann sa w ap di a. M pa konprann sa w ap di a non. 200 dola m vin chèche nan men w wi. Bon pa bezwen fè diskisyon pou sa, m eksplike w jan bagay la pase. Ou eksplike m jan bagay la pase, ki bagay li ye la? Machè, pa fè bouch mwen long. Lonje 200 dola pou mwen. E moun ki te dwe al achte bèf, ou te gen foli, ou konn fè griyo kochon, humm. Gade ki diskisyon ki gen nan kay la la. 200 dola madanm ou dwe m, m vin chèche li. 200 dola? Wi. Ou kwè m te di w m te prete 200 dola pou m met sou kòb lan pou m te achte bèf la? Ou kwè m te di w sa cheri? Ki bèf w ap vin pale m la? Kote bèf la? Ou bliye si m te di w m te achte yon bèf m te mare l deyò a? Machè, pa enève m tande. Lè m sòti bèf la sove. Pa enève m machè. Ey, ou konn sa k pase? M ap retounen vin pran kòb la, si n pa ban mwen l m ap gaye sou nou wi. Paske m kwè ke jan Bèlin gen mari a e konsa tou m gen mari tou. Lè m rive sa Albè pral di m. Gade, bon cheri, ou pa byen fè yon pil bri sou katye a paske ou rekonèt mwen kòm nèg de byen, ou konprann? Bon Ebyen si w te de byen ou ta foure men nan pòch ou. Ou ta ban m kòb la? Mèkredi ou mèt pase la, m ap ba w 200 dola, tande. Mèkredi m ap vin ak tout mari m pou ou. Ala derespektan. Cheri m vini. Wi cheri. Ah m vini. Ey gade kòb. E kounya wi m renmen w. E vre? Mè wi Adoni. E kounya m renmen w tou wi. Mè wi. Monchè o nou pral gen kòb la nou pral vire yon lòt bò la. Dodo! Oh Altibiad! Ah ou gentan la men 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 kòb pa w. Wi ok. Men 500 dola. Cheri men 500 dola sa kenbe. Sa fè 600 dola nou kite pou bòkò a. Wi. Tande. Monchè gade yon biznis. Deyò wi tande. Ki bò nou prale la? Talè m ap vin chache w. Ok. Tande. Yes. Nou fè maryaj nou fè kwadèboukè. Nou pral yon lòt kote vann Tomazo gen aktivite tou. Gen anpil kote. Antouka m ap vin tande. Cheri m pa t konn si biznis sa te bon konsa non. E sa k vle di w zanmi. Wi cheri. Zanmi. Si m pa t gen nèg sa m te fè kòb sa yo. Se chire m t ap chire avèk ou. Lè fini si m pa t rele deyò tou. Pa t ap chire. Dodo, Dodo. Oh, Biad. Di madanm ou mete l prè. Tande. Cheri. Apre vwayaj sa se madanm ou ap vin. Apre vwayaj sa se ou menm ki pral parèt tande. Wi cheri. Kòm vach. Tande. Wi. Ok. M pa ka vann tou, fò m vann vach tou. Ok bon, n ape deplase wi. Ki bò nou prale la? M pa nan mache bèf n ap tcheke. Tande. Men l poko pran anyen non, Biad. La manje sou wout. M pa gen pwoblèm, m ap manje sou wout. Epi ok. Pa dòmi deyò non. Non, non, m ap dòmi nan lòt kay. Talè m ap vin jwenn ou. Epi ok. Ok. Bon. E Laens pran plas ou, Laens pran plas ou. Laens pran men w. Depi devan, Laens, Laens, Laens. Bon, jodi a la m prepare pou m tann magouyè yo. Nèg yo ban m 3 kou deja, katriyèm kou sa m ap resi kenbe yo. Zòt fè wout gason m la, ou ban m kòd sa, jodi a m ap jwenn repons. M ap tann yo la. E, bon, men ti bèf mwen kanpe la. Oh! E pa ou, frè? Mè wi, konpè, kouman w ye? Nou pa rankontre menm non. A, m gon bèl machandiz la. Gade l vre. Men, l anfòm. Kisa w ba yo manje lè konsa? Mwen menm, non bèf mwen mare bon kote. A bon? Bon, e konbyen w ap likide m sa? Ou konnen kliyan m ou yo pa ka kraze m. A bon? Kè! Bèf la anfòm. La, mwen bwè. Bèf ki nan, gade. Wè bèf la gen vyann sou li. Non, li gen vyann, li gen vyann. Ann pale non. Konbyen w ap likide m? Sa w di? Kliyan m ou yo konnen w pa ka kraze m. Sa fè 3 fwa nou. Okontrè, m gon nèg pa mwen, David, ki mande m achte yon bèf. Se kote n ta pral la, nan Valparezo. La nan Rivyè Mirak, se la m vann bèf. Mwen, Si w bezwen m, se la w ap jwenn mwen tout tan. Pa gen pwoblèm. Tande. Ou bezwen achte bèf, se la w ap jwenn mwen. Ou annik frape, mande nan Valparaiso a mwen. Men ann fè pri, ann fè pri. Pa gen pale anpil, pa gen pale anpil nan bagay. Sa e 1600 wi, pa gen bagay non, on a pi gwo towo wi. 1600, a w ap tiye m monchè. Bon, ou konn kijan m konn achte, ou konn pri a. 1300, e kliyan m wi, ban mwen l non. Kenbe sa non. Men lòt papye a. Ou pa di m pa ba w kòb ou pran. Non, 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 e moun serye w ye. Men ban m papye a non. Ok, bon, men papye w. Trè byen. Men wi, men. Bon. Men kòd bèf ou. Bèf. Nice. Sa se yon bon bèf. Ann al non. Bon, ban m pase kòd sa. Wi sa, apa w ap chanje kòd la. Ou pa bezwen chanje kòd la, bèf la gon bon kòd nan tèt li. Pou kiyès bèf la ye? Pou mwen ou pou ou? Pou ou li ye, men w pa chanje kòd nan tèt li. Ebyen, pou fè sa m vle avè l. Men se enferyorite, ou achte yon bèf, chanje kòd la tou nèf nan tèt li. Monchè, w pale twòp. Bay mwen pou mwen m fè sa m vle avè l. Ok? M pa gen kòmandman m pran nan men w. Lens, Lens, Lens. Ah, frè m. Jodi a, Lens p ap monte. Lens p ap desann, non. M regrèt sa pou ou, vye frè. Ann ale. Swiv mwen. Lens! Onè, apa misye fè yon vye maji, li foure yon kòd nan tèt bèf la. Eyy! Sa m pral di madanm nèg la, men l ret bèf wi. Wi! Oh. Dodo? Non, se mwen menm. Oh, kot Adoni? Bagay la chanje wi. M pa konprann. Gon nèg ki vin ak yon maji, l foure yon lòt kòd nan tèt Adoni, Adoni rete bèf wi. Rete bèf. Se kòb pa l la m pot ba ou wi. Non, m pa bezwen kòb non, al ban m mari m. Oh! Gade misye al ban m mari m tande. Kote m bay mari m ba ou la? Al ban m mari m. Kote m bay mari m ba ou la? Al ban m mari m mwen di w. Oh oh. Sa m fè pou ou? Oh. Sa w pral fè pou mwen? Al ban m mari m mwen di w. M pa bezwen kòb mwen menm. M pa bezwen kòb. Kote m bay mari m ba ou? Al ban m mari m mesye m pral fè plent mwen pou ou. Men nèg ki pran mari w la pi fò ke moun ki te fè travay la wi. Sa w ap di m la? E mari m wi m bezwen mwen menm. Kote m pral jwenn li m ba ou? M pa konnen non, m pa konnen. Ou fè mari m tounen bèf lè fini ou al vann li lè fini ke ou vin san mari m lè fini w ap vin di m kote w al jwenn li. Ou bay sekrè w ap fè bri a. Oh mari m pi enpòtan pou mwen wi. Ou pa konn sa? Oh oh. Ban m mari m non. E mari m m ap rele anmwe la pou ou wi. Epi m ap vini. W ap vini? Non non kanpe la kanpe la oh. M pral fè plent mwen pou ou kanpe la oh oh. Ban m mari m. Bon sa w gen w ap leve eskandal la. Ban m mari m mwen di w ban m mari m mwen mwen di w ban m mari m mwen. E poukisa tout bri sa nan katye a? Oh mesye sa wi ki pran mari m li sòti ansanm a mari m kounya li di m konsa ke li fè mari m tounen bèf kounya li vin di oh oh wi mari m tout tou rete bèf li wi wi li pa vin a mari m non. Kòman gen sòsyè nan zòn nan sa nou ye kote nou ye? Mesye sa. Men men madanm nan se manti lap fè wi. Manti? Wi kòman bagay la ye la madam eksplike m bagay la byen. Wi se mari m mwen genyen kounya epi men mesye an di m kwa lap sòti a mari m kounya m dakò kounya men nan pita li retounen li di m kwa ke mari m tounen bèf li pa li pa vini ansanm a mari m. Bon se pwoblèm sa nap chache solisyone m trè kontan bon madam akonpaye mwen ou menm tou mesye ou pral ban mwen kote ou met bèf la. Mezanmi ki afè bèf mezanmi se pa bay bèf mwen te ye. Bon konsa gen si w pap la laverite map pase w map ba w sa w bezwen an wi. Bon map map pale. Se yon kondisyon mari a te gen avèk mwen. Ebyen ann mache ann ale ann ale. M al nan pòs avè w. Eksplike m bagay la byen. Ebyen kondisyon m te gen ak misye, misye fè bèf, plis madanm ni te la tou. Madanm ni te la tou. Ou te la, ou te mande pou gazèl. Kisa? Ou te vle mari w to pou te gazèl ou menm? M te vle mari m to. Pa al ban m mari m pou w wè. Alèkile mari a tounen bèf, men gon nèg ki gen konesans, nèg la tou fè l rete bèf. Mezanmi sa m fè, se nan travay nèg la, nèg la pran chòk. M pa t pran asirans pou li, pou m te pran asirans pou li. Bon, kijan w fè pa t tounen bèf? Ou te kite mari m? Paske mari w te prefere bèf. Paske mari m, mouche al ban m mari m tande. Bon konn sa gen nap oubliye pase yon mesaj imedyatman pou ke bèf yo achte yè pou yo pa tiye yo. Wi. Depi se depi yè sa pase? Wi depi yè wi. Ok nan. Ki fè mari m dòmi deyò wi. Fòk gon anons ki pou fèt rapidman la wi pou fè konnen ke moun ki t achte bèf yè k achte bèf jodi a pa tiye bèf. Wi kòmandan fè sa pou mwen non. Nou pral bay sa nan radyo bay yon ti nòt pou bay yon mesaj rapidman ke moun k achte bèf. Pou yo pa tiye yo, pou yo rapòte yo vin isit ok. Ala traka ki fè gen gen bagay sa toujou. Moun ap fè moun tounen bèf. Banm bagay la byen m konnen. Mwen m pa konnen non se misye pase m se misye misye Bon se ou ki te vin chèche mari m wap vin di se misye Kote nou ye la kote nou rete Lakay mwen lakay mwen ou te vin chèche lakay mwen. Se pa premye fwa m vin la. Premye fwa w vin la. Ok men gen moun kiyès ki deyò a? Bonswa chèf la. Bonswa bonswa. M t ap tande radyo maten an, gen yon anons ki di ke tout moun ki achte bèf yè yo, pou yo vini pase nan komisarya, pou yo vini, pou yo pa pase avèk papye epi prezante yo. Donk se sa m vin fè, m pa konprann anons lan. Wi. E ou menm ti madmwazèl, kisa w genyen? Bon, se yon bèf mwen menm m achte nan mache an. Ti kochon m wi m konn vann. Epi frè m, m wè bèf lan, m wè s on bèl bèf m ka fè plis sou li, m ale m achte bèf la. Ebyen lè m mare bèf, oh oh, chèche bèf, Èske nou, pa wè bèf. Èske si, èske nou sonje nan men moun nou t achte bèf la? Wi, m sonje l wi. Paske m gon prevni la ki se menm pwoblèm bèf la. E kote prevni an? Èske se misye? Wi, se mesye sa menm. Nan men l m t achte l. Nan ki bagay ou t achte nan menm nan? Bèf la m t achte nan men l lan. Bon e ou k t al mare l pou mwen devan pòt lakay mwen an? Mwen menm? Ou menm menm e ou? E ou menm mesye, ou rekonèt mesye sa? M rekonèt li. Ah, se ou menm mesye. E li k ap mache fè kou yo. M konn sa, m fè wout gason, m jwenn e nèg sa yo k ap bay kou konsa. E se pa premye fwa non. Sa fè m 4, 4 kou m pran konsa, li fè m mal. E sa w te di wi? Se mesye sa k t achte bèf la. Wè. E kòmandan, gon bagay m ap di, fò yo dedomaje m wi. Si yo pa dedomaje m, m ap tiye l wi. Ou mèt tiye bèf la. Oh! Bon ou menm ki ta di kwa pa tiye bèf lan ou di tiye mari m. Kite tiye bèf la non sa. Kite tiye bèf lan. Gade ak banm mari m tande oh oh. Tiye bèf la m ap ret avè w wi. Pou rete avè m. Mesye pako tiye bèf lan. M pral chèche kòb lakay mwen pou m pote pou m pote kòb lan ba ou. Cheri a, e 4 fwa m di w. N ap fè travay sa lontan, n ap pran kòb moun lontan, n ap fè bèf lan. Non. 1300, reflechi byen wi. Gade frè m, ou te mèt mande m kòb ou vle a m pral chèche l. Ebyen m ap tann ou, m pa gen pwoblèm. Kòmandan, madmwazèl. Pito men nèg la tiye bèf la pou bagay fini, tout bagay fini. Non. E ou menm nou pral fè yon bèl travay avèk ou. Paske bagay sa yo nou bezwen konn rasin yo. Kòman w ap fè moun tounen bèf epi w ap pral vann bèf. Non, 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 ba fò gon solisyon nan sa. Konbyen fwa w achte bèf nan men mesye a? 4 fwa. 4 fwa. Pandan 4 fwa a bèf la tounen. A 1300 dola. Ou pa jwenn moun yo. M pa jwenn li. Ok. Sa fè w 5200 dola. Se egzakteman sa? Kòmandan, fò fi a dedomaje m. Non, m ap bay kòb la wi, kòmandan. Sa fè konbyen kòb? Enben ok, egzakteman. W ap bay, ou reponn bay kòb la? Wi, kòmandan. E ou menm, konbyen fwa, ki pwoblèm pa w menm? On sèl fwa, m t achte bèf la, men te ti kòb griyo m konn fè l te. Vwala, yon ti malerèz konsa, ti komès griyo li, l al antre nan afè bèf. Bon, sa w ta chèche nan afè bèf? Bon, kòmandan, m te wè si m achte bèf la, m te ka revann li, m te ka fè plis sou li. Ok, dakò. E ou madanm ou gen pou remèt yon lòt lajan la ankò wi, M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. E kote bèf la, ou kapab prezante bèf la? Li mare deyò a. Eben, antre avèk bèf la, avanse devan pòs la avèk bèf la pou mwen. Mezanmi kisa Dodo manje mezanmi? E se bèf la sa? E li menm. Bon, e bèf la wi. Kòmandan ban m retire kòd la. Bon, bon, chanje kòman w ap retire kòd la? Poukisa? Sa se afè pa m. Sa se kòd pa ou. Kote li gon lòt kòd ki te ladan l? Li nan men, li nan men mesye a, fè l ba l. Bon, ok, dakò. E ou menm bòs papa, fè bèf la pran plas li, fè l tounen moun. Mwen menm? Enben ban m yon ti ekatman non. Ki ekatman sa a? Ban m yon ti ekatman, m travay. Sa w bezwen? Ou bezwen la pou kont ou? Ou mèt ban m yon ti ekatman wi. Lens, Lens men mwen, Lens pran plas ou, Lens pran plas ou, tonè Lens pran plas ou. Wouch, kèt Altibèt. Bon, Sa w gen sou yo? Ah, m pa bon menm. Sa w gen? Yo pa ba w manje? Non monchè, m pa manje depi lòt jou non. Oh, sa yo ba ou? Mezanmi, mezanmi, sèl y ap ban m manje wi. Tande sa l fè mari m nan. Zèb nan, epi yo mete m dòmi nan Se, se moun nan sa? E li menm. Se li ki te tou bèf talè a ki gen kòn nan? E yo de a. Yo magouye ansanm. Oh, oh, oh. E konbyen tan ou gen depi w ap fè sa, hein? Ah, kòmandan, nou pa gen anpil tan non. Mwen m se premye fwa, m pa t konnen nan bagay konsa non mwen menm. Kòmandan gon bagay tou. Ou konn kote m al kenbe yo? Bèf la pa manje zèb non. E pen l manje. Se zèb, se zèb ou te ban m manje wi. Ebyen mari m pa konn manje zèb, li pa ka manje zèb. Ah, mezanmi tann mwen, bagay la li gon koz ladan. Bon, fèmen ni bèf, fèmen ni bèf, ni vandè bèf, ni madan bèf. Oh! Wi, wi, Mwen menm tou. Sètènman, ou konplis. Depi konbyen tan sa ap fèt? Ou la okouran sa, ou pa deja lapolis? Se mesye sa wi k vin chèche mari m, li di li pral fè wout gason ansanm avèk li wi. Konbyen fwa y ale? Konbyen fwa y ale? M pa konnen, m pa konnen. Konbyen fwa madanm li ale, li vin chache l? M pa konnen konbyen fwa paske se jou la li di m l ap sòti a mari m. Ou pa t fè yon plent pou li dèske ou pa wè mari w, dèske mari w soti nan yon biznis? Non, mwen, li pa janm di m, li pa janm. Si pa gen sitirè p ap gen vòlè, ok? Non, sèjan tann mwen. Li pa janm di m kisa l ap regle nan lari an. Mezanmi, depi yo fèmen nèg la, fi ap pale, gen kòb k antre nou pa konnen, gen kòb k antre nou pa konnen.